Shit, fò m degaje m rive devan an la, paske solèy la kòmanse cho nan tèt mwen menm. Enhen, m ap marye 03 pa 30 epi 40 pa 04. E sa pou m fè? Yo Big, sa k ap fèt menn? M anfòm wi bro. Genlè yon ti bolèt ou pral jwe la bro. Alèz Bagy, wè boul sa yo m pral jwe la, yo pa ka pa soti menm non menn. Gad misye mesye. Lè w m te konn ap plede genyen nan bòlèt la, se ougan Jean Charles ki te konn jere m wi menn. Yo, èske se ougan Jean Charles nèg serye m konnen an menn? Wi li menm. Nèg sa fè tout kalite travay mistik. Li fè beny chans, pwen chans, li bay boul bòlèt, maryaj, loto, 3 4 5 chif, li fè eskont, li fè sakrifis, li bay kontra lajan pou lajan, li retire nanm. Ebyen tou banm nimewo l la m konnen l travay a distans. W ap jwenn li sou 44 71 18 11. Epi li gon bòlèt k ap leve nan lakou a le premye out. Premye moun ki ekri l la ap jwenn boul bòlèt la gratis ti cheri. Ebyen anpil respè wi ti Bagy. Oh mesye m pral rich vre! Ah ougan Jean Charles cheri m sou kont ou wi. Kontakte ougan Jean Charles depi kounya la sou 44 71 18 11. Pi pase abone avè l sou Facebook avèk TikTok sou non Lakou Ougan Jean Charles.